Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M, you're watching Big M TV. Tande, videyo sa se yon videyo m ap fè byen vit, ki p ap long, men se yon bagay k ap pase nan tèt mwen, m vle pataje l avèk nou. Tande, bon, anvan m al pi lwen, abòne, fè kòmantè, share yon videyo, grandi chanèl la. So, moun chinwa m yo, nou konnen depi King nan pale, nou p ap janm sispann fè videyo de King Wendy. Nou konnen nou p ap janm sispann pale de King nan. Ah! So, tande, e, men sa m t ap opinye, men sa m t ap panse, men kijan bagay yo t ap pase nan tèt mwen. So, King nan di li pral pote yon live pou nou nan mwa sa la. Si w se fanatik chinwa, m pa oblije di w dat la, ou sipoze gentan konnen l deja. But nan fen videyo a, m ap mete l pou ou. Tande, sa m te vle di pa la. So, men sa m t ap panse. M ap panse, èske nan live sa Wendy pral fè a? Sa se opinyon, sa se, m gentan ap panse anvan King nan vin pale, ou konnen fanatik m. Èske King nan se tounen l ap tounen pou l vin di nou ke n ap jwenn li sou stage ane sa? Èske King nan ap di nou ke li pral fè yon desann Ayiti, l ap fè yon vin wè nou, l ap fè yon pase wè fanmi an? Èske King nan pral pote mizik epi pèfòmans pou nou? Ou konprann? Èske nou pral jwenn li sou stage? Èske li pral fè yon tour? Hein? Èske li pral fè yon tour? Èske l ap fè yon tour kòmsi èske l ap kòmanse jwe nan diferan plas, nan diferan peyi? Monchè, si misye ta fè yon bagay konsa, l ap fin a tout rès rap la, l fin avè l nèt wi. Ane 2003 a, si King nan afiche li pral jwe Places, li pral jwe kèk kote. Ane 2023 sa, li tou fin avè l, l ap tou pote sa sou do l. Nou tout konn sa. Imajine w yo afiche Wendy Ayiti. Sa se nan stad Sylvio Cator pou yo ta fè l wi. Oswa se yon gran piblik, yon gran plas e piblik pou yo ta pran, bare, fè aranjman yo pou yo ka fè jan de spektak sa yo. Se sa m ap panse. Pou yo ta fè jan de spektak sa yo, fòk yo ta pran yon kote konsa. Èske nou wè sa m ap di an? Paske jan bagay la ye la, jan mouvman ye, m panse ke li t ap vrèman, vrèman, vrèman enpòtan si yo t ap resevwa King nan Ayiti, pou yo ta fè yon gwo plas piblik pou yo te ka resevwa l. So, yon lòt bagay ankò m ap panse. E èske King nan pral ba nou yon mizik? Èske l ap ba nou yon albòm jan l te fè ane pase a? Si l ap ba nou de, twa, kèk bagay pou nou, you know, fè pale anpil sou entènèt la. Èske se sa w l ap fè? Men mwen menm, nan opinyon pa m, m panse ke King nan ap vin pale, l ap pote koze pou nou, li pral di bagay ki pral fè kè nou kontan. E m ret kwè ke, Wendy, fò w fè yon jan, fò w ba nou yon de pèfòmans, baz. Ou konprann mwen? Fòk ou ba nou yon de pèfòmans, fò w fè yon tour, fò w pase la Miami, fò w desann Ayiti, fò w tounen Miami, fò w desann Ayiti, fò w al ba li an Frans. Paske gen kote ki grangou, gen kote ki vle King nan sou stage. Imajine w King sa sou stage ap di, depi Wendy moute on stage, m pa kwè l bezwen pèfòme non. Wendy ap just kanpe l ap gade. Mwen m di nou sa, se youn nan best, se youn nan pi bon rapè, pi gwo rapè Ayisyen gen. On moun ki konprann biznis lan, on moun ki fè biznis lan byen, on moun ki fè l pwòp. Sa w vle nan men l ankò? You know what I'm saying? So, se sa m t ap panse, m te vle pataje avè nou. Èske nou panse n ap jwenn King nan sou stage pou ane 2023? So, mwen menm m ta espere sa, mwen menm m vle sa, e m panse l, m gen l nan tèt mwen, m kwè ke n ap jwenn yon bagay konsa. So, se sa m t ap pataje avè nou. Mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. M te la, m pa la ankò. Pa bliye abòne, pa bliye pataje. Ey, chinwa m yo, m ap tann nou wi. Gang! Pa!